Jodi a nou pral fè yon demonstrasyon, yon demonstrasyon ki vrèman enteresan e ki vrèman enstriktiv. Nou ka gade nan men m la, nou kapab wè yon ti bwat ki genyen kidan ladan l, men n ap konsidere kòm de ti bwat. E nou gade devan m la, nou kapab wè nou genyen de vis e pens cheve. Ok? Epi nou gen yon twazyèm bagay ki se yon eman. Dakò? Epi nou, sa nou pral fè, nou pral pran ti bwa sa yo. Nou pral pran ti bwa sa yo, epi nou pral fè yon melanj ansanm avèk li ak vis yo e epeng cheve yo. Ok? Nou ap fè melanj lan. N ap melanje yo. Ok. Dakò. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral pase eman an pou nou wè ki reyaksyon ki pral fèt, ki jan sa pral ye ant ti bwa yo, vis yo e epeng cheve yo. Nou pral ale la. Men. Nou kapab remake ke ni vis yo, ni epeng cheve yo, yo atire pa eman. Enben, demonstrasyon sa a ap voye nou dirèkteman nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 et 17. Ti bwa yo reprezante lè non kretyen, moun ki pa kwè nan Jezi, moun ki pa konvèti, moun ki pa gen Jezi nan lavi yo. Epi, vis yo e pens cheve yo, yo reprezante moun ki kwè nan Jezi e ki fè volonte Bondye e ki mache dwat jan ke Bib la mande a. Enben, o dènye jou, yo di, a la twonpèt sonant, ke Jezi ap vini dan lèzè kò tankou yon diven eman. Tankou yon diven eman, e vis yo e pens cheve yo ap reprezante kretyen, e ti bwa yo se non kretyen. Yo tout ansanm, sa vle di se tout moun k ap viv sou tè a. Ebyen, lè Jezi Kris ap vini dan lèzè, moun ki te kwè nan Jezi e ki te fè volonte Bondye, yo tout, yo pral anlve. Ki vle di yo tout pral rankontre Lesenyè dan lèzè. Yo tout pral rankontre Lesenyè dan lèzè. E moun ki pa kretyen yo, yo p ap tande son twonpèt la, yo p ap souke paske yo menm, se kòmsi se yon izolan yo, yo pa atire pa atraksyon sa, yo pa atire pa chan manyetik sa ki pral fèt la, kidonk yo menm se de moun ki pèdi ke yo ye, se de moun ki pa genyen lafwa an Jezi Kris. Kidonk, nou menm, ou kapab wè tout moun ap viv, men nou tout nou pa de menm nati. Lè m di nou pa de menm nati lan, ki vle di, mwen kapab yon, ou menm ou kapab yon izolan, mwen menm, menm m se yon moun ki kwè nan Kris, mwen menm nenpòt kèl lè ke twonpèt lan sone, mwen menm m ap tande li, imedyatman ke m tande li, mwen pral rankontre Lesenyè dan lèzè. Imedyatman, n ap regade e n ap regade fenomèn nan, nou wè l, nou wè tout atire pa eman an. Kidonk, se yon mesaj ki vrèman trè, trè, trè klè. Ou menm, ou menm k ap viv jodi a, ou menm ki di ou se kretyen, k ap sèvi Bondye, ki nati? Èske ou se vis yo, pens cheve yo, oudimwens èske ou se kidan, èske ou se ti bwa? Enben, m ap di w sa, si m t ap konseye w, m t ap konseye w eseye yon fason pou wè si w te kapab vis yo avèk pens cheve yo. Paske si w vis yo, si w peng cheve yo, lè Jezi Kris ap vini, w ap atire, w ap tande son an, e w ap transfòme, ou pral jwenn li, ou pral rankontre li dan lèzè. Kidonk, nou menm ke peche fè nou tankou de ti bwa, tankou kidan yo, ou kapab, li poko janm twò ta pou w kapab chanje nati w. Imedyatman ke w vin jwenn Jezi, se sèlman Jezi ki kapab fè mirak sa. Li kapab chanje nati, li kapab chanje nati w de epeng, de kidan an vis yo, an peng cheve yo. Imedyatman ke li chanje nati w, imedyatman ke ou fè volonte li, ou chanje kategori, lè Jezi Kris vini, w ap kapab al rankontre li dan lèzè, w ap kapab sove pou w al rejwi ansanm avèk li. Enben, se te poutèt sa mwen te fè ti demonstrasyon sa pou m te moutre nou kijan fenomèn sa a fèt selon Labib, selon 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 e 17. De menm, m ap tou pwofite swete nou yon bòn e erez ane. Se yon bagay ke m pa renmen fè. Men olye pou m ta di yo bòn e erez ane, m ap di nou, m ap swete ke Bondye ba nou plis kouraj, ke Bondye ba nou plis fòs pou nou kapab afwonte ane sa k ap vini an, kèlkeswa jan l vini, pou Bondye ba nou kouraj ak fòs pou nou kapab lite dans les œuvres du Seigneur, pou nou kapab lite pou nou fè volonte Bondye. Se yon reyèl plezi, se te Frenel Detronel ki te ansanm avèk nou, ki se PDG Frenit et Frenit TV. Ciao, pa bliye abòne avèk chèn YouTube nou genyen an e chèn e paj Facebook la ki se Frenit TV. Ciao, à bientôt.